Byenvini nan Ka Maten. Isi a sitiye l nan komin Manich, dezyèm seksyon Dori. Anfèt, se sa ki ta ka ekri sou papye. Men an reyalite, bò isi an se yon zòn nou te kapab di ke Leta pa konn egzistans li. Pou ta rive Ka Maten, w ap pase Kavayon. Epi w ap pran anviwon 30 a 40 minit pou rive yon kote ki rele Pakwa. E se la wout machin ak moto rive. Men an reyalite ou poko janm rive. Pou rive kounye a, w ap pran anviwon inèdtan a inèdtan edmi pou mache ak monte yon mòn ki rele Tou Kochon osinon yon lòt ki rele Sensi. Nan Ka Maten, se la yo reyini timoun yo kòm yon lekòl, ki gen klas de preskolè a elemantè 1. Lòt lekòl ki pi pre yo twouve yo yon kote ki rele Tèt Sous, osinon lòt kote ki rele Dori. Pou timoun yo rive nan lekòl sa yo, yo oblije mache pandan 2 a 3 zè de tan. Timoun yo pa kapab avanse. Lè timoun yo ale lekòl, gen de pafwa, yo tèlman sòti lwen, lè yo rive gen dwa rive an reta, yo voye yo tounen oubyen yo bat yo. Tèlman pa gen wout epi y ale lwen. Yo pa gen tan pou yo dòmi, e depi 4 è di maten pou timoun nan ap leve, e pou l bat pou l rive lekòl, pou l pa rive an reta. Gen de pafwa timoun nan gen dwa pral lekòl lwen konsa, paran an pa ka jwenn 15 goud pou l ba l pou l manje. Timoun nan gen dwa gen 18 an a laj pou l ta fini lekòl, lè sa a menm yon nevyèm li pa ka fè. Sa pèmèt fè pitit pi pre timoun nou yo ke edikasyon. Bon, m pa marye men m gen pitit. Bon, m gen 6. M gen 4 k al lekòl. Se gen 2 nan katye a, gen yo gen dwa, si yo ta peye machin, yo gen dwa peye nenpòt 20 dola machin pou yo al kote y al lekòl la. Pou yo retounen apye. Wi. Wi. Bon, yo ka pran 2 zèdtan. Pou paran ki pa ka wè pitit yo k ap pakouri tout distans sa yo, yo konsidere yon lòt opsyon. Timoun yo oblije se sakrifis ou fè, yo voye sa ou voye Pòtoprens, ou voye Okay. Defwa, lè w voye yo a, se pa pou di se yon fanmi, se gen dwa ka yon zanmi, paske ou pa menm konn ki vi timoun sa yo ap mennen. Sa vle di, se kòmsi se zantray ou k ap rache, men ou pa gen lechwa, ou oblije. Men si lakay te gen tout sa yo, ou pa t ap bezwen pou w ap pral fè timoun nan fè deplasman pou l al rete ka yon moun, jis pou li kapab ale lekòl. Dlo, se youn nan bagay ke yon popilasyon pa ka viv san li. Menm pou jwenn yon ti gout dlo, yo oblije mache anpil pou y ap desann mòn jiskaske yo rive isi a, ki se kote ki pi pre yo ka jwenn dlo. Se avèk sous, se sa avèk, e dlo sa yo moun yo bwè. Pa gen yon dlo potab. On sèl ti sous dlo nou gen byen lwen. Wè, ou gen dwa fè 2 zèdtan pou al ladann, pou al dèyè yon ti dlo. Lè solèy, dlo a kòm sèch. Pou ale byen, byen, byen lwen pou ale. Gen de timoun ki konn al nan dlo lè dlo sa, lè solèy. Gen de timoun ki konn al nan dlo. E li gen dwa fè nenpòt 4 èdtan li pa ka pran yon galon dlo, wi. La a rele Sous Maten. Oparavan, se konsa moun yo te konn pran dlo a. Men li te fasil pou bèt bwè nan menm dlo sa. Avèk lè gen twòp moun, li poze yon lòt pwoblèm. Se sa k fè moun nan zòn nan mete tèt yo ansanm pou yo konstwi sa, ki vin pèmèt ke yo gen de bouch tiyo kounye a. Ki, kòm ou ka remake l, an reyalite pa pèmèt yo pran pi bon dlo ke sa. Lè yo fè sa a ladan la, yo kòm vin kapte dlo a lè w vini. Lè yo konnen lè yo pa t fè kaptay la, lè yo vini, tout moun ap goumen pou yo plen. Men fwa yo fè kaptay la, nou youn ap plen apre lòt. A vle di lè sa a ou pran dlo a nan plis pou disponib, a vle di ou pa nan goumen, ou pa nan pran dlo men. A vle di lè moun nan ap plen anpil la, de twa kat ap foure men pou yo ta plen nan sous la, li pa ou kòm di jan dlo a vin yon ti jan enferyè pou. Ou mèt ale, tou ale. Lè yo fin pran dlo a, pou yo retounen pran mòn nan ankò. Kay Maten se yon kote moun yo trè vilnerab. Nenpòt siklòn ki pase fè anpil dega. Epi kay yo pa djanm. Epi lè tan yo pase konsa, moun yo fè anpil tan nan seren an avan pou yo ta resi rekonstwi ti kay yo te genyen an. Konsa tou, anpil lòt pa janm rive rekonstwi yon kote pou yo rete. Anpil nan kay sa yo pa gen twalèt pou moun yo sèvi. Se sou tèt wòch ak nan raje anpil moun twalèt. Depi yon zòn pa gen twalèt, nou konnen jan sa terib, paske lè sa anpil maladi, moun yo ap twalèt tribò babò, epi menm matyè fekal sa yo ka pwodui lòt maladi enkirab. Maten an, menm jan n ap frape men nou pou nou di Bondye sa a mèsi. Se menm jan tou nan premye lekti a, li pale nou kòman Jezi te pase lòd avèk pèp Izrayèl. Se menm jan tou avèk nou menm ki se pèp, avèk nou menm ki se kretyen, avèk nou menm tou ki se yon limyè. Se avèk menm egzanp sa a, se avèk menm chemen sa a, se avèk menm lòd sa a Jezi te kite a, se tras sa a li vle maten an pou nou mache, pou nou swiv li. Se yon kote ki pa menm gen yon famasi. Se sou fèy nan bwa moun yo konte lè yo gen yon pwoblèm sante. Piske pa gen wout pou menm moto, lè moun yo malad grav, yo òganize yo menm jan nan anpil lòt domèn pou yo fè malad la rive lopital. Yo gen yon rara pou sa. Non rara rele Tèt Ansanm. Poukisa rara la? Rara se yon anbilans li ye, se li ki anbilans mòn nan. Se anbilans mòn nan li ye. Kote lè pa egzanp ou gen yon moun malad, depi ou pral nan tanpri souple, tanpri souple, vin ede m, kounyela ou gen dwa pa jwenn moun nan, men nou sèvi avèk yon piston kòm siyal nou. Depi gen youn malad, kounye a ou sifle piston an, se rara ki sèvi anbilans pou desann mòn nan avèk moun nan nan yon branka bwa pou desann mòn nan sou do pou nou wè Pou n al byen lwen pou n wè si Bondye te ka gentan sove. Pou ale lopital, se branka avèk bwa pou yo fè pou gason pote maladi a sou do. Tèlman lè pou yo desann mòn nan avèk maladi a, bon, maladi a gen dwa mouri nan wout. Gen de pafwa moun ki pote maladi a sou do avèk bwa, branka sou do la, li gen dwa tonbe. Pou nou soti maten la pou n ale lopital Kavayon oubyen Okay, m pa ka kontwole distans lan non. Sa difisil anpil. Si moun nan pa ka mache, e sou branka pou nou pote l. Nou gen dwa fè prèske dezèdtan pou n ap mache pote l, pote l sou tèt nou oubyen alamen, oubyen sou do nou, pou nou al, pou nou al jwenn yon ti kote pou nou met ba l swen avan pou nou jwenn wout machin. Dèfwa gen moun ki arive mouri, se pa mouri yo ta mouri, men se distans lan epi trajè a ki tèlman difisil, moun nan oblije pase twòp mizè nan wout, li gentan mouri san l pa pran yon premye swen. Alòs, jan w ka remake l, ou ka wè ke wout la se yon gwo pwoblèm pou moun k ap viv nan zòn sa a. Tout moun nan Kay Maten pèswade ke Leta pa konn egzistans kote yo ye a. Kapab di nou nan yon zòn ki vrèman fètil. Men nou gen anpil pwoblèm nan zòn nan ke n ap konfwonte. Men n kapab di pi gwo pwoblèm nou, nou kapab di se pwoblèm wout. Paske nou konnen san wout pa gen okenn devlopman ki kapab antre, ki kapab antreprann. Wout la se yon pwoblèm li ye pou nou. Se li ki pi gwo pwoblèm pou nou ki fè nou pa ka rive devlope pa bò isi a. Lè w byen gade pa bò isi a se yon kote ki bay anpil moun, anpil sitwayen li bay moun. Men akoz moman difisil, tout moun yo oblije kite zòn nan al viv lòt kote. Koz wout ke n pa gen an, sa koz anpil pwoblèm. Pafwa lè w pran, gen de, sitou maladi kolera ki gen la, lè ke l pran yon moun, moun nan pa gentan rive anba, sè ke li mouri. Koz wout la, nou pa gen yon bon lekòl. Menm ke yo ta vin ban nou yon bon lekòl, pa gen wout. Timoun yo ap mache kenpòt 4 a 5 kilomèt pou y al lekòl. Jis Tèt Sous, oubyen jis kote k rele Dori, sa vrèman se yon endikap pou nou. Men si tout fwa ke Leta te kapab ede nou nan wout la, se pi gwo bagay ke l te kapab fè avèk mwayen, fèb mwayen ke nou genyen an nou menm. Nou ta renmen ke sa rive nan bouch Leta, nan zòrèy Leta, e ke pou l ta kapab ede nou osijè de wout la. Mwen gen yon zanmi m ki ban m aksè avèk yon òfelina. Mwen pèdi aksè avèk òfelina a poukisa? Akoz wout ke m pa genyen. Òfelina oblije al nan yon lòt zòn. Aktyèlman majistra Manich lan pwomèt pou l bay kay pou zòn nou an, nou pa ka jwenn li akoz kisa? Moun k ap bay kay yo, yo di fòk gen wout. Aktyèlman a jiska se tè Matthew fin pase, gen moun ki anba pay kokoye toujou akoz wout ki pa genyen. Sa se yon gwo pwoblèm li ye pou nou. Nou sòm imen, nou pa ka viv kankou n ap viv kankou bèt akoz nou pa gen bon dlo potab, nou pa gen dispansè, nou pa gen yon bon lekòl. Timoun nou ap kouri prèske 3 a 4 kilomèt pou y al lekòl. Tandike nou gen dè jan nan zòn nan ki ka kreye lekòl la, gen moun ki gen konesans, men akoz wout la, tout moun pè ret nan zòn nan akoz pa gen wout. Ebyen kounye a kisa nou ta renmen se jwenn menm lè se pa di nou bezwen wout asfalte se jis fè wout la tè a bati paske gen kote ke ou ka fè wout la ou ka fè bèl wout la se sa nou ta renmen men nou konnen nou menm bò isi an yo pa gen mwayen. Yo pa gen mwayen kote ke pou yo te ka fè sa, se èd n ap mande, pa konnen kòman kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa moun ki te ka ban nou èd jis te ka fè wout lan, paske se li k primòdyal. Paske si ou pa gen bèt, ou bezwen pran yon bagay anba pou w monte isit, se lave men siye atè, ou oblije se sou tèt moun y ap pote l, ki vrèman fatigan, se sa k fè vin rann moun yo, tout moun yo gen pwoblèm doulè. Paske trajè a pa bon pou yo. E ke lon vè yo non, yo pa ka rete mouri, yo oblije, menm lè yo pa gen bèt, yo oblije pran tèt yo, si se yon sak diri y ap pote oubyen kèlkonk yon sak siman, se tèt yo oblije itilize kòm mwayen de transpò. Priye pou li, priye pou le ministère de Dieu en général. Avè w, yo bezwen asistans. Touche l Senyè, sè Brisma. Ou va beni yo nan chan, ou va beni yo nan vil. Tanpri Senyè, ede nou. Se asistans ou sèl ki va aji pou nou. Nan Kay Maten, moun yo viv de sa yo plante. Mesye yo jere jaden ak bèt yo, si yo genyen. Anpil fwa medam yo fè menm bagay la tou. Sa yo rekòlte yo, yo al vann yo nan mache Pakwa ki se yon mache ki twouve l anba mòn nan e ki fonksyone sèlman le jedi, ki se sèl jou mache ki genyen nan semèn nan. Pafwa nan semèn nan, kèk moun konn al vann nan mache Kavayon ki trè lwen, lè yo jwenn bagay nan jaden yo pou yo vann. Pou y ap deplase depi 4 è oubyen 5 è nan maten, epi pou y ap retounen nan aswè. Nou travay tè, sa, lè nou travay tè a, gen de lè nou pa jwenn, men gen de lè, lè lapli tonbe tou, nou jwenn ti bagay pou nou viv. Pran nou pran ti bèt gade nan men moun pou nou ka jwenn yon ti rezistans nan pran bèt gade a, ou gen, si chans pote pou ou, li gen dwa pòte nan men w. Ou gen dwa jwenn yon piti pou kò w tou. Lè w plante, ou plante ti maya, si w plante ti maya, ou jwenn yon 10 maya, e li menm pou al vann. Wè, w al, ou vann, ou jwenn yon 10 mamit mayi, e li menm pou vann, pou achte ti lwil, pou achte ti bagay. Koz wout nou pa gen an, sa koz nou fè anpil defisi, anpil pèt. Se ke, m ap gade nou nan yon zòn ki vrèman fètil, ou konprann, nou fè anpil bannann, èske ou konprann? Anpil grenadya, men bagay sa yo pafwa, yo rete pouri akoz wout ke nou pa genyen. Lè w pran nou, nou kapab di nou gen yon mache anba k rele Pakwa, e nou anlè isi ki responsab li, manje, kwè bannann, yanm, krayib, tout bagay nèt ou konnen zòn nan fè yo, men koz wout fè nou pa kapab benefisye bagay yo. Sa ke nou ta renmen nan sans sa, ke pou leta wè sa l te kapab fè avèk nou, ede nou pou n kapab gen ti moso wout la, pou n kapab ede moun ki bezwen yo, pou yo jwenn lamanjay pou yo manje. Sa se yon gwo pwoblèm lè moun yo al vann manje yo pa vann li, paske retounen avè l la ki kote bèt la k pote l la, l kòm pa ka monte mòn nan ankò. Ou konprann, ti mòn ki gen avèk manje a, paske si li lou, ou konprann, sa koz bèt la li fatige. Men n ta renmen gen wout avi de motosiklèt ki genyen, gen sak pay yo konn mete sou motosiklèt yo, kounye a ba yo t ap transpòte pi byen, swa ke pou lè yo ale, menm ke yo pa ta vann pou n ta tounen avè l t ap pi byen pou yo retounen. Men akoz wout fè nou fè yon bann defisi, ke n ta renmen ke nou ta gen yon ti moso wout pou n kapab rale yon souf o jan ke bagay yo ye. M ta renmen ke videyo sa pou tout moun k ap gade li, pou yo gen yon konsyans, pou yo wè yon bèl zòn konsa ki lage, ki pa gen wout, ki pa gen lekòl, ki pa genyen dispansè ladan, ki gen bon dlo potab pou moun yo bwè. Alò, si gen yon bagay, gen yon enstans ki ka ede nou, nou ta renmen sa fèt. Paske lè w ede lòm, se pa lòm k ap rekonpanse w, se Dye k ap rekonpanse w. Gen anpil pitit lakay ki ta renmen retounen lakay. Se poutèt pwoblèm sa yo ki fè yo kite zòn nan. Ka Maten an se yon pye bwa ki donnen anpil fwi. Si tout pwoblèm sa yo nou pa t gen yo, e tout pwoblèm sa yo te rive rezoud, tout pitit lakay ta di y ap tounen lakay, nou t ap gen yon vilaj. Yon kote ki pa gen wout pou menm moto. Yon kote ki difisil pou jwenn yon ti gout dlo pou bwè osinon pou ap konte sou lapli pou jwenn yon ti dlo. Yon kote ki pa gen lekòl, pou pitit ou ap mache 2 a 3 zè de tan chak jou pou jwenn yon moso edikasyon. Yon kote menm fil kouran pa rive, pou timoun yo ta jwenn yon ti limyè pou yo etidye leswa. Yon kote w ap viv, kote yon senp ti maladi ka tiye w, paske pa menm gen yon famasi alevwa pou yon lopital. Yon kote ki plen pwoblèm. Imajine ke ou menm ak fanmi w ta viv kote sa a. Kisa ou t ap fè pou chanje sa? Nou nan yon zòn e nou imilye pa bò enstans konsène yo, nou imilye. Se sèl Bondye ki rekonèt nou pa bò isi a.